Bonjou, bonswa. Jodi a, m vle prezante nou yon sijè de kapital enpòtans de kòman ou kapab medite sou yon pasaj biblik. Youn nan prensipal fason ke Bondye li menm li kominike ansanm avèk nou, se atravè pawòl li ke nou jwenn nan Bib la. E nou konnen byen ke Labib se pawòl Bondye ke li ye. Men mwen vle sèlman ke nou rapwoche nou pou n kapab koute. Sa vle di pou nou genyen yon kontak, yon relasyon entim e pèsonèl frekaman chak jou avèk la parole de Dieu. E pou n genyen kòm abitid li yon pasaj biblik chak jou. E non sèlman li li, sinon medite l, fè refleksyon sou li. Mwen pwopoze nou yon modalite trè fasil, avèk de karakteristik trè enpòtan. Men prensip yo. Premyèman, se pran Bib la, ou kapab bo l. Tou sa son tip de apresyasyon, hein. Gen konsyans ke ladan se pawòl Bondye ke n ap jwenn nan. Tout sa ke Bondye vle pale avèk nou depi lontan an, jodi a e demen. Avèk tout lanmou nou, n ap apresye bèl pawòl sa yo. Avèk reverans, respè, responsabilite e ak lafwa ke vrèman nou gen konviksyon ke Bib la se pawòl Bondye ke li ye. Dezyèmman, nou fè sa yo rele epiklèz, sètadi lenvokasyon di Sentespri pou mande l limyè. Espri de disèneman, paske Bib lan li pa yon liv òdinè, li pa nenpòt liv, sinon se yon liv estrawòdinè, yon liv enspire. Donk, se avèk lespri de disèneman, atravè lèd di Sentespri ke ou kapab konprann li. Pou kapab mande l, pou l kapab avèk ou, pou l kapab gide w. E ou menm, pou w kapab prete atansyon ak sa li vle di w la. Answit, ou kòmanse avèk yon lòt pwen ki se lekti. Lekti a li menm reponn kesyon de kisa ki di nan tèks lan. Se poutèt sa fòk nou li avèk anpil atansyon, san presipite, poutèt pou n ka konprann vrèman sa ke Bondye li menm vle pale ansanm avèk nou nan pasaj sa a. E lè nou ap li tou, nou kapab li l yon premyè fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa s'il le faut. E nou kapab soulinye kèk fraz ke nou wè ki gen anpil enpòtans pou nou. Nou ka tou mete de fraz antre parantèz, ouvri gimè, fèmen li, ou konprann? Epi, youn nan bagay ki enpòtan tou, nou kapab menm ankadre sa nou wè ki sijè prensipal lan, ou di mwens ide santral ke nou jwenn nan tèks ke nou ap li a. Oubyen tou, kote nou wè yon tèks ki gen relasyon ansanm avèk yon lòt tèks ke nou konn li deja, swa nan Bib la oubyen yon lòt kote kèlkonk, donk nou kapab antoure pati sa a. Answit, ou reponn ak pasaj lan. De kisa li pale? Twazyèmman, kisa pasaj sa a di avèk mwen? Mande Lesentespri pou l kapab revele w kisa pasaj sa a vle di w jodi a menm. Nan ki fason li kapab eklere vi w? Nan ki fason li reponn a kesyon ou yo, ak pwoblèm ou yo, ak sitiyasyon aktyèl ou yo? E li l plizyè fwa. E ou kapab fè tou tankou Mari te fè l lan. Li medite tout bagay sa yo nan kè li avèk pou avèk sa m te ka rele lafwa ke Lespri Sen an ta pral eklere l tout bagay sa yo yon jou. Katriyèmman, ou reponn, Dya, li pale avè w, tou kòm nan tout dyalòg, mwen tande premyèman, e aprè mwen reponn. E mentenan apa de tou sa ke li di w e w aprann nan dyalòg ou kounye a la se antre ou menm avèk Bondye. Pou w kontinye, se kontanplasyon. Sa vle di, felisitasyon, apresyasyon du moment favorable e apresyasyon du présence de Dieu. Egzanp, Imajine w si tèks ou pran an se Notre Père, Papa nou ki nan syèl la, ou li l, ou soulinye sa k dwe soulinye. Ou analize l byen, sa vle di ou idantifye ki sa Jezi Kris vle di nan priyè sa a ki se Notre Père lan. Petèt ou ka vle rete ak sèlman mo Père lan, mo Papa a. Kisa la paternité siyifi? Poukisa Kris la di papa nou, li pa di papa mwen? Li voye l o pliryèl. L ap di ou tou kòman nou kab rele Papa a. Nou ka fè sa tou, nou gen menm dwa sa tou, nou kapab rele Papa a, paske li pou nou tout. Paske lè w ap di Papa a avèk tout kè w, w ap priye kèlkonk, ebyen lè sa a, ou di l avèk tout legliz la, avèk tou lèzanj e akanj, ansanm avèk tout frè e sè w yo. Nou tout, nou se frè e sè, se poutèt sa wi, nou gen yon sèl Papa. Se sa k fè tou Kris di, renmen frè w menm jan ou renmen tèt pa w. Paske nou fè yon sèl nan yon sèl Papa. Apre, fè analiz de konsyans ou, de kisa ou aprann. Petèt jodi an, mwen kapab santi mwen yon ti jan nan solanèl oubyen an solo. Alò, kòman solanèl la? M pa gen pou m preokipe m pou sa. Paske Jezi ap di m la nan priyè sa a, ke mwen gen yon papa, ke mwen pa ka santi m sèl, jamè. Papa m ap veye sou mwen. L ap pwoteje m. Se poutèt sa ke jodi a m pa gen pou m krent. E aprè, mwen reponn li, mwen di, Bondye mèsi. Ou konprann? Mwen di Bondye mèsi. Mèsi, papa, paske ou ban m favè sa a pou m kapab pitit ou. Mèsi paske ou pèmèt mwen gen yon kontak filyal. M gen yon kontak entim ansanm avè w ki trè pwòch e trè konfyab. Pou fini, se kontanplasyon. Pou bon moman sa a ou sot pase an, w ap remèsye Bondye, w ap louwe l.